What up guys? Depi nou wè vizaj sa nou gentan konn kiyès. Jeff Empire alyas Kasap Zo. So, jodi a la se tout yon plezi pou mwen pou m jwenn mwen nan ribrik Open Vibe de GG Media Group. Donk mwen pa konn kisa yo gen nan djakout yo pou mwen, men mwen deja disponib, mwen deja dispoze pou nenpòt kesyon, nenpòt challenge la. So ann al gade kisa k gen. Open Vibe se yon ribrik kote ke nou fouye nan kilti, tandans, epi n ap fè w dekouvri sa w pa t konnen sou moun ou renmen swiv sou rezo yo. Ann kòmanse senp, tout moun konnen w sou non Jeff Empire sou rezo yo. Ki vrè non w? Vrè non m se Jeffly Cadet. Ki laj Jeff Empire? So, pa renmen bay laj mwen non lè m nan entèvyou, paske sa ret an kesyon. Èske Jeff Empire tèmine etid klasik li? Wi, byen si, mwen tèmine. Sa gen bon kèk tan. Moun ki kote Jeff ye? Donk, mwen soti nan yon zòn ki rele Tèrye Wouj nan nòdès peyi a. Men pou anpil moun k ap swiv nou sou rezo a, yo konnen nou se nèg Okap akoz depi w ale Pòtoprens, nan anpil lòt zòn nan peyi a, depi w soti nan zòn nò, nòdès, yo tou di w se moun Okap. Kisa Jeff Empire fè kòm aktivite? Bon, apa de videyo TikTok ke m fè, donk m se yon elektrisyen, m se yon plonbye, donk m travay nan domèn sa yo. Èske Jeff Empire marye, selibatè oubyen l gen yon moun nan vi l? Donk, mwen gen yon moun nan vi m. Èske ou ka bay non moun ki nan vi w la? M pa anvi fè sa. Ok Jeff, si m mande w chwazi yon pawòl kreyòl ki dekri pèsonalite w, kisa w t ap di? Yon pawòl ki dekri pèsonalite m. Avèk pasyans, w ap jwenn tout foumi. Ki manje ayisyen ou pa ka viv san li? Donk, m renmen bouyon anpil, men diri sòs pwa legim nan, m pa negosye l. Ki mizik depi l ap jwe fòk ou leve danse menm si w t ap fè nenpòt bagay? Donk, pa gen yon mizik m te kapab di depi l ap jwe. Donk, depi li nan sans mwen, li gen vibe, nenpòt mizik li ye a, m ap danse. Ki pwovèb grann ou toujou renmen repete? Bon, grann mwen mouri lontan wi, so m pa tèlman raple m de pwovèb ke li konn repete. Men m sonje yonn, m pa konn si m ka bay li. Ann ale. Sa k nan kè yanm sèl kouto k konnen. Ann pale de rezo sosyal, ki premye TikTok ou ki te viral? Èske w sonje? Yeah, m raple m. Donk, se te yon fwa m t al nan tounaj ansanm avè team mwen. Epi konsa konsa, n ap frape, nou fè plizyè videyo. Epi pandan nou prale, nou fini tounaj, nou pral lakay nou. Epi gen yon vibe, yon dènye vibe ki monte nan tèt mwen. Kounya m di a mesye, yon dènye vibe la, fò nou ta choute l. Nèg yo di enben pa gen pwoblèm. Epi se te konsa, lè m lage videyo a, nan menm moman an, nan yon ti tan m gade m wè videyo a ap file, se sa te fè m plezi anpil, m te vrèman kontan, m pa t dòmi pou m t ap veye videyo sa. Ba nou yon fason espesyal ou rele yon moun lè ou fache. Bon, m se yon moun ki trè toleran, donk m pa fache fasil. Donk fò yon moun fè m yon bagay kòmsi ki ekstraòdinè, yon bagay ki depase pou m fache. Donk. Epi di m, yon move eksperyans ou te fè ki tounen blag. Bon, m raple m ke lè nou te premye kòmanse, donk se nan lari nou te konn choute, se nan lari nou te konn pran priz. Solèy cho pa solèy cho, lapli pa lapli, n ap frape. Donk moman sa yo, moun te toujou ap pase, lè moun ap pase, yo toujou gen tandans e ap trip sou nou, ap di a kisa timoun sa ap fè la, nou pa janm p ap fè rizib, nou pa janm p ap fè bagay. Donk tout sa yo se te move eksperyans pou mwen. E avèk letan, donk m wè sa yo vin tounen blag. Ok, se pati ki pi difisil la, ou pa gen dwa reflechi twòp, chwazi rapid. Pa itilize telefòn ou pandan yon semèn oswa twonpe mennaj ou. M prefere pa itilize telefòn mwen pandan yon semèn. Siprime 2 nan aplikasyon sa yo, TikTok, YouTube, WhatsApp, Snapchat. Snapchat, WhatsApp. Ki pi gwo sekrè sou ou fanatik ou yo poko konnen? Èske m dwe bay li? Donk, sa rete sekrè. Ki non premye pwofesè ki te fè w kriye? Donk, m pa vrèman gen yon pwofesè ki fè m kriye paske m raple m lè m te lekòl, m pa t yon nèg ki te ensipòtab, m pa t yon nèg ki te anmèdan lekòl. Ki non premye crush ou? Premye crush mwen, se Niska, tout moun konnen sou non Kanis kounye a. Donk se yon moun ke m te vrèman renmen anpil. Ki pi gwo wont ou janm pran deja an piblik? So, m raple m yon lè, m te andeyò de vil la, Kap Ayisyen. Donk nou t ap antre. Mwen menm ansanm avè Delgy Durand, zanmi m, nou te sou moto. Donk nou pa t mache a pa pye moto a. E pandan n ap antre konsa, yon polisye kanpe nou. Men se yon polisye ki aje, donk byen petèt li ka pa fokis sou rezo, li pa konn kiyès nou ye, li kanpe nou, li mande nou papye. Donk nou di nou pa t mache ansanm avè l. Li di enben oke, li kenbe kle moto a, li fè nou kanpe akote wout la. Epi pil moun ap pase, ou konnen, nou popilè, bagay, nou viral. Pil moun ap pase kòmsi ap di, o men atis yo ap gade nou, ba yo kenbe kle moto atis yo, yo bagay, yo sesi sela, jan nou bagay, jan nou sesi, jan nou sela, ou konprann. Epi sa te vrèman fistre nou. Men, lè polisye a gade, li wè chak moun ki pase nan machin oubyen a moto ap di, o, atis yo bagay, yo kenbe nou bagay. Li vin rann kont ke se atis nou ye. Li di, o mesye, atis nou ye. Nou pa reponn. Paske nou, sa fistre nou epi nou fache tou. E pa paske li pa gen rezon non, men ou konnen. Aprè, lè l gade, wè chak moun ki pase se konsa, epi li ban nou kle moto a, epi nou ale. Sa te parèt yon wont pou nou. Kisa w panse de Open Vibe? Donk, se yon trè bèl ribrik. Donk, ki pèmèt nou familyarize nou, nou konnen atis yo plis, paske gen anpil atis dèfwa nou konn ap gade, donk nou pa vrèman gen yon ide de yo, swa non yo, kote yo soti. Donk, m panse ke Open Vibe la se yon bèl ribrik. Donk, m swete nou kenbe la, ankouraje nou nan sa n ap fè a. Si ou te ka voye yon sèl mesaj bay tout jèn ayisyen nan yon videyo 30 segond, kisa ou t ap di yo? Donk, mesaj mwen pou tout jèn ayisyen, nenpòt sa w ap fè a, nenpòt sa ke w ap antreprann, nan nenpòt domèn ou ye a, donk, pèsevere, mete plis disiplin, plis pasyans, m panse ke w ap rive yon lè kanmenm. Mesye dam, se te yon vibe ekstraòdinè avèk Jeff Empire. Nou te ri, nou te aprann, e nou wè dèyè kamera TikTok la gen yon pèsonalite ki plen avni ak disiplin. Pa bliye, abòne, pataje e tann pwochen epizòd kiltirèl e tandans nou.